Jodi a se jedi 24 septanm 2020, sa se yon keyèt kafe nou fè sou pwodiksyon nasyonal la. Gen anpil peyizan ki pa gen chans pou opòtinite sa a pou pèmèt ke kafe yo donnen, pou travay e pou kafe yo donnen. Paske Leta ayisyen pa ankadre peyizan. Nou mande pou peyizan yo, nou mande Leta santral pou yo ede peyizan yo nan pwodiksyon nasyonal, sètadi ede yo jwenn fimye, ede yo jwenn angrè, sibvansyone yo, ba yo a kredi, ba yo kredi pou ke yo kapab fè pwodiksyon byen, paske nan tout peyi di mond, se yon pwodiktè, ke l kafe, ke l kakawo, ke l nenpòt pwodui, ke Leta peyi an ankadre. E an menm tan tou, n ap mande sekirite pou pwodiksyon. Sètadi fòk Leta sekirize envestisè nan pwodiksyon agrikòl. Sa vle di envesti, sa vle di antreprenè agrikòl. Fòk Leta sekirize byen moun sa yo, li ba yo sekirite ki pèmèt ke yo kapab viv byen e sou sa yo ap fè kòm pwodiksyon. Non pa m se René Monplaisir, m se pitit de peyizan, m ap travay latè sou depatman Sidès peyi an, zòn Ansapit, Sòs, Gran Gwoze, Bèlans. Nou travay, nou gon pwent tou sou Forè dè Pen, sou zòn Fonvèrèt. N ap gade kòman pou nou bay pwodiksyon nasyonal la jarèt e nou gen yon enstitisyon ki rele Mon Plaisir Pepiniè Lakay ki fè pepiniè, ki ede peyizan yo. Nou travay e nan jou k ap vini la nou pral montre valè plant ke nou genyen pou nou ede peyizan. Mèsi. Se ta Bondye.